se Fat B, but nou nan baz la la pou yon lòt ribrik. Kòm envite jodi an la, Trap Plug, se yon jèn gwoup trap ki ap evolye nan Aken. Nou pral pale avè yo pou nou konnen pou ki rezon k fè yo chwazi fè trap e poukisa tou yo chwazi fè mizik. Ou menm k ap swiv nou, kontinye abòne paj la epi rete tann. Tounen, nou retounen, but nou gen Trap Plug avè nou la sou plato a. E nou pral pale a mesye yo. Sa k ap fèt mesye? Non pa m se Dex Achene Trap Plug, reprezantan depi Aken nan zafè trap la. Yes, sa se Lodex, e ou menm? Mwen menm pa m nan se Asap Trap Plug. Nou genyen Asap Trap Plug epi tou genyen Lodex ki la ansanm avè nou, nou pral pale vrè rezon yo. Bon, mesye, e kisa ki pouse nou chwazi fè mizik? Se premye lansman nou se JVS, JVS son gwoup Aken ansanm avè nou, but se te yo menm premye eksperyans yo t ap fè mizik, men m te nan yon gwoup pa m deja ki se HNS, epi nou wè nèg yo frape byen, nèg yo antre nan studio yo frape yon mizik, nou di kèt, si tout team konsa nan vil la ap frape konsa, but m panse nan zafè mizik Aken an, li ka pran yon lòt level. But HNS pran desizyon nou antre nan studio epi n frape tou. E sou JVS nou swiv ki fè n ka nan fè trap jodi a. Ok, sa vle di se JVS e nou t ap swiv, HNS, ki fè nou chwazi fè trap oubyen ki fè nou chwazi fè mizik? Non, e pa sa k plis pouse n fè mizik, but trap la li menm, li te deja nan san n deja, but nou te toujou ka ekri, nou te toujou konn bay sou beat, w ap wè, m konn rete lakay la, m konn al pran kaye, m wè gen de seri de bagay m konn ekri, m menm bliye yo menm bagay. Trap la te toujou nan san n, men akoz yo vin gen pwojè, yo vin gen pwojè, just, nou just fè l, ou konprann sa m vle di w lan? Ok, sa vle di nou tande e m panse ke nou pral jwenn plis detay pi devan, kontinye swiv nou. Ok, nou chwazi fè trap, nou chwazi ant fè mizik, e nou gen JVS kòm modèl. Depi kilè ke nou kòmanse? But nou kòmanse, m panse 2019 la nou kòmanse 2019 la, men n pa t gen chans kòmsi pou n te soti jan n ap soti a la. Ou konprann sa m di w la? Nou te ekri, nou te la, ekri, nou te la, men n te panse yon jou n ap soti yo kanmenm. But sa k fè nou vin soti yon premye trap ki se Padon Kòmandan, se yon patnè m ki te gen pwojè a. Kounye a li pran nouvèl ke nou konn trap, Lodex konn trap, Asap konn trap, li just mete m sou pwojè a. Epi misye vrèman vre, misye vin kote nou, epi misye ban n beat, li ban n tit, li ba w, nou ba misye trap. Ok, sa vle di trap k ap fèt. Lodex, e poukisa ke ou chwazi rele tèt ou Lodex? Pou ki rezon? Rele tèt mwen Lodex la, kòmsi se de non m pran. Sa vle di Famodex epi Lodop. Nan Famos la, men nou pran Dex la, e nan Lodop la, nou pran Lodex la. Epi nou fè Lodex la. Ok, sa vle di se de non ke w pran epi ou kreye non Lodex la. Asap Trap Plug, e poukisa ou rele tèt ou Asap Trap Plug pandansetan nou konnen gen Asap T-shirt deja? But, pou byen di, ban m fè w konprann byen. Koz ki fè m rele tèt mwen Asap Trap Plug, m renmen Asap anpil, Asap T-shirt, m renmen misye anpil. So, m toujou ap, depi sou Balèn Toujou, m toujou ap swiv misye, ap swiv misye, epi m just rele tèt mwen Asap, epi yo toujou ap di m m trap menm jan avèk Asap T-shirt, m just rele tèt mwen Asap. Se paske w renmen Asap ki fè w rele tèt ou Asap Trap Plug. Se byen sa mesye. But, jodi an nou la, but m panse fanatik yo, yo kòmanse jwenn bagay. Nou la jodi an pou n pale de kote ke nou kòmanse, pou ki rezon ke nou chwazi fè mizik, espesyalman trap. Kesyon ke m genyen pou nou, kisa ki atire nou kay yon trapè? Sa vle di ki vrè rezon ki fè ke nou chwazi nou fè mizik, men nou chwazi tandans trap la? Bon, plezi m pran nan trap la, kòmsi nèg k ap fè l yo vag. Nan sans nèg yo vag la, krezi yo ye, yo pa pran anyen pou anyen. Epi tandans trap la tou, se yon bagay k ap frape tout jèn yo, yo di trap, wè tout jèn yo konekte nèt. E plezi ankò se enstrimantal yo. Enstrimantal yo move, epi sa enspire nou pou trap la. Ok, sa vle di enstrimantal yo, se sa k fè nou chwazi trap avèk tou trap se pou lajenès. Ok. Pami tout atis k ap fè trap yo, bon, ou deja di se Asap ke w renmen, men ou menm ki atis Lodex, ki atis ou renmen nan trap la ki atire w, ki pèmèt kòmsi m ka di kèt, m vle fè trap la menm jan a misye, menm jan Asap di nou, se Asap G-Shit ki fè l gen anvi pou l fè trap la. Ki atis ki enspire w pou fè trap la? Fè trap la, se 4 7. 4 7 ki gen yon vibe, bon, vibe la anraje, m di kèt, m ta sipoze menm jan ak misye ap frape menm jan ansanm avè l. Di, jan ke n di nou an la, an jeneral, m kapab di, e Trap Plug, enspirasyon an se G-Shit. M mande a fanatik yo, enspirasyon Trap Plug, e ki pèmèt ke nèg yo ap frape, e a se G-Shit li ye. Jodi an, ki premye mizik ke nou fè, epi ki di, ke nou di kèt, lè n fin fè mizik la, nou di bon, nou sipoze rete nan liy nou ye a. Ki premye mizik nou fè ki rive atenn avèk fanatik yo, epi tou pou n di kèt nou rete nan liy nou ye a, nou santi ke liy nou pran, nou satisfè, nou kòmanse satisfè de li. Ok, but premye mizik ki fè hit nan liy nou ye an, se Padon Kòmandan. Ou wè lè n fè mizik Padon Kòmandan? Lè nou fè l, nou lage l. M ap ban nou ti fak, pèp la renmen l. Pèp la renmen l, pèp la ap chèche konnen l. Pèp Aken an, li renmen l, l ap chèche konnen l, l ap chèche konnen bagay. Epi, nou vin tèlman wè yo renmen l, kounye a nou di kèt. Misye renmen l, misye di kèt. E Asap, fò n ta fè yon gwoup. Epi, pou n toujou still sou ti trap, paske premye trap nou, yo renmen l. Epi tou, nou gen DJ Orly tou, ki renmen l anpil. Nan tout pwogram li toujou prezan la. M ap tou big up misye DJ Orly. Epi menm misye tou, misye di kon ap misye fè gwoup lan, fè gwoup lan epi toujou ba moun nou trap. Epi Padon Kòmandan ki premye mizik nou ki fè nou la. Ok, Padon Kòmandan ki se premye mizik nou. Padon Kòmandan, èske se nou 2 a ki sou li oubyen li se yon kolaborasyon? Padon Kòmandan, ki se premye mizik Trap Plug. Padon Kòmandan. Epi se premye mizik Sakaje, HNS, Sakaje, dezyèm mizik Street. Padon Kòmandan, se yon mizik tout moun renmen. Yon mizik tout moun renmen. Yon mizik depi kòmsi mizik sa frape yon kote, tout moun nèt, yo konekte avèk sans bagay la nan mizik la. Objektif Trap Plug, m te ka di nan tandans trap la pou Aken. Bon, objektif la se pou Trap Plug pete plafon. Paske nenpòt sa w ap fè a, ou gen bagay pozitif li, w ap toujou jwenn moun ki gen gwo kè, timoun ki gen gwo kòd. M ta renmen pou n rive nan yon nivo pou moun sa yo pa avè n nan yo regrèt nou. Di pito yo te ansanm avè nou nan moman n t ap trennen an. Objektif Trap Plug sa, pou n rive pi lwen ke n te rive a. Ok, sa vle di objektif nou se pou nou atenn e pou nou mete trap la nan yon lòt nivo, nan yon lòt standa nan vil la. E Asap, ou chwazi fè trap paske ou vize, ou renmen yon atis, men èske n ta renmen tankou G-Shit oubyen nou ta renmen depase G-Shit? But pou m byen di w, depase l, depase l nèt paske nan nivo n ye a, nou soti ba anpil tan kòm an pwovens, ou konprann sa m vle di w la? Chaje trapè nan kapital la, ou konprann sa m vle di w? Sa vle di nou menm Aken la, si nou still ret Aken, n ap fè trap, n ap fè trap, nou ka toutan jwe pwogram nan vil la, toutan mwen gen ti bras nan men nou. Men objektif lan pou n rive, bon rive a, so n ap rive kanmenm pou nou pran nan tèt nou fòk nou rive. Ok, sa vle di objektif nou se pou nou rive Trap Plug, non Trap Plug ap site patou nan peyi a e pou Trap Plug tou e arive e entènasyonal, atenn mache entènasyonal la. Sa vle di se objektif mesye yo sa ki fè yo chwazi fè trap, yo chwazi antre nan trap. Ou menm ki se fanatik trap, fò sipòte yo paske nèg yo trè jèn, jan ke n ap gade yo la yo trè jèn, but se nou menm ki pou sipòte atis nou yo. Ok, e ki move gou, tankou m te ka di, nou chwazi fè trap, paran nou, zanmi nou, ki move gou ke trap la ban nou, pafwa ki fè n ta anvi di n ap kite trap? But, mo sa pa janm sot nan bouch mwen, paske, men pafwa mwen te, kòmsi nou konn gen pwojè, nou konn anvi al soti, so, nou pa gen mwayen an, pafwa nou rete n ap kalkile, n ap di, nou nan move peyi, ou konprann sa m vle di w la? So, men sa pa ka enpeche nou pete plafon an, so fò n rive kanmenm. Pa gen okenn difikilte ki rive n nan trap pou n pa plis travay. Dayè, chak fwa gon bagay ki rive nou pou n ta kite trap, so e ankourajman li ban nou pou n plis travay. Ok, sa vle di nou jwenn, malgre nou jwenn move gou, men move gou yo, yo motive nou plis pou nou avanse. Se Trap Plug, yon jèn gwoup ki ap evolye Aken. E nèg yo chwazi fè trap paske yo renmen l, paske trap se tandans jenès la, e trap motive yo pou yo di sa ke yo anvi an. Ok, jounen jodi an, Trap Plug gen konbyen mizik? Trap Plug gen anviwon 4 ou 5 mizik. 4 oubyen 5 mizik Trap Plug gen. Epi gen pwojè an kou, gen pwojè, gen bagay k ap vini. Di fanatik Trap Plug yo stay focus, n ap jwenn bagay nan semèn nan. Ok, sa vle di ou pa gen efektif konbyen mizik ke Trap Plug genyen, e ou anonse ke nan semèn sa menm. Semèn k ap vini. Ok, semèn sa, Trap Plug di fanatik li yo, y ap jwenn bagay. Ok, èske ou kapab bay tit mizik sa? Bon, mizik nou gen pou n soti la a, so, li pa lòt ke nou se yon Barbie bitch. Kote n pral pale de Barbie bitch, bay anpil bagay, anpil mo, gwo mo, epi n pral fè yon bout refren tou. So, bagay nòmal, nou rèd menn, trap nou an rèd anpil. Dayè, 4 ou 5 mizik, 4 nou, an jeneral nou gen 4 mizik nou kwè. Wi, 4 mizik nou gen, se 4 mizik nou gen, e 4 bon trap. 4 trap, poko janm gon moun ki tande yo ki di, a, nèg yo mal pase, nèg yo mal pase. Gen dwa gon fit pou di, nèg ki fit a nèg yo mal pase yo, men yo pa janm di Trap Plug mal pase sou yo. Dayè, trap nou ap, nou ap fè ale bon. Ok, e fanatik yo, nou tande, Trap Plug di nou gen bagay, y ap pote bagay pou nou, fè plas sou SD nou pou nou resevwa bagay. N ap pran ti poz, n ap tounen. Nou tounen e aprè tan poz la, e fanatik Fatbi, fanatik Aken Pam, fanatik Rap Street, abòne avèk chanèl la. Pataje chanèl la, fè lòt moun vin gade sa k ap fèt sou chanèl la. Nou gen Trap Plug ansanm avè nou. Jan ke m te di l deja, se yon jèn gwoup trap ki ap evolye Aken. E w ap konnen plis nan gade videyo a, nan pataje videyo a avèk lòt zanmi, w ap konnen sa k Trap Plug la. Atis plis manadjè a. Èske Trap Plug pa gen DJ pa l? W ap di fè sa, men e DJ a k poko vle siyen avè nou, paske l toujou vle pou l jwe lòt ti pwogram. M panse lè yon gwoup gen DJ, espesyalman e lè gwoup la pral jwe, pou DJ a jwe, ou konprann sa m vle di w lan? DJ a toujou vle al jwe lòt pwogram, li poko vle siyen avèk Trap Plug. E trè byento l ap siyen avèk Trap Plug, paske nou gen yon level nou pral monte, yon level k ap pete menm. Ok, nou gon level, Trap Plug gon level ke l pral leve. Ok, e Trap Plug, nou chwazi fè trap, nou bay rezon an ki fè n chwazi fè trap, nou bay kisa k motive nou rantre nan mizik, se byen. Men jounen jodi an mesye, n ap fè trap, nou lekòl, kòman nou jere sa, mizik la avèk lekòl la? Bon, pou lanmou kòmsi m gen pou trap la, m konn al lekòl pafwa, e repetisyon, mwen menm al nan studio. Sa vle di, m jere lekòl la nan yon sans, depi mizik la, m gen pwojè, depi m gen pwojè, but m fè yon jan, m kite lekòl, swa m pa al lekòl nan jou a, m jere sa. But m renmen trap la anpil. Ok, e ou menm Asap Trap Plug? But m jere sa kanmenm, menm jan misye di m jere sa, konsa m jere sa. E m renmen lekòl la tou. Difikilte tou ki genyen lè yon nèg pran desizyon pou l fè trap. But trap la li menm, fò w ka trap pou trap. Dayè nou menm nou fè trap la, gen bagay nou di nan trap yo nou viv yo vre. Ou konprann sa m vle di w la? Gen kèk mo n ap di nou viv yo vre. Fò w viv sa w ap di a, epi fò w konn sa w ap di a tou. Fò rim yo byen rime. So fò w konn fè trap. Moun yo, jan moun yo panse trap la fasil la, l pa konsa vre. Nou menm gen kèk mizik nou genyen, pafwa m konn ap tande yo, m di kèt, m pa gen dwa fè yon mizik konsa pou m pa nan yon eta ki wo, pou m pa nan bagay. So, trap la fò w konn fè l pou fè l. Trap pa konsa, pa annik moute sou yon beat pou pla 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 pou w ap trap. Fò w konn mo yo. Trap genyen yo. Fè yon kategori pou mwen de 5 trapè ki fit avè yo. Bon, si gen 5 trapè m ta pran, m ta kòmsi fit ansanm avè yo, m t ap Steve J Brown, epi 4 7, e Ti Kawou, e D-Plug, Yankees. 5 nèg sa yo, vibe nèg sa yo rive sou mwen. But mwen wè kòmsi si m ta gen pwojè, youn nan nèg sa yo kanmenm m ta fè yon jan pou m mete yo anba vant mwen, m feat avè yo. Ok. E si ta gon nèg tou, nou t ap di kite trap? Nou t ap di bon, atis sa pa, sa l ap fè a pa trap. Nou t ap ba l konsèy, kite trap. Kiyès li t ap ye Asap? Bon, m di w, wè nèg wè ki rele Kolonèl la, ay di m toujou swiv misye, men misye pa trap, estil yo, jan misye ye lè l sou stage, yo renmen, men m di w Kolonèl pa konn anyen nan trap. Non, misye pa konn anyen nan trap, yo, estil la, tout moun ka di sa, tout moun ka wè Kolonèl pa janm byen pase sou yon beat. M renmen lè nèg la ap pale sou yon beat pou yo wè sa l ap di a. Yo konn yon beat Tony Mix te fè, tankou mizik, m kwè mizik men l ap fè san li fè avèk Master Brain lan. Tony Mix di kon a, vès misye a tankou papye, papye pay nèt. Misye pa konn anyen. So, si gon nèg m ta anvi kòmsi kite trap la pou l al fè yon lòt bagay, e misye m ta di. Ok, sa vle di ou mande pou Kolonèl ta kite trap la. Fanatik yo se pa mwen ki di l, fanatik Kolonèl yo, se Asap Trap Plug ki di l, li mande pou Kolonèl ta kite trap al fè yon lòt bagay. Sa vle di, pou li menm, Kolonèl se pa trap l ap fè la. Èske nou jwenn sponsor k ap mache avè nou e pou nou al nan studio pou nou pwodui? Oh, nou poko gen videyo, men trè byento n ap gen videyo. Epi sponsor a menm, sa poko rive sou nou. Ou konprann sa m vle di la? Sa poko rive sou nou, men espesyalman Kali YMCBD, gwo big up pou misye, paske li te fè m jwe nan yon pwogram. Aprè pwogram sa, anpil moun te pale de nou. Yeah, anpil moun te pale de nou. Nou poko jwenn sponsor. Sponsor yo rive sou Trap Plug. Plug genyen an tèm de kolaborasyon pou moman sa la? Bon, Trap Plug, n ap toujou fè feat. Pòt nou ouvri pou nenpòt atis li a vin feat ansanm avè nou. Paske toutotan nou ka wè lòt atis yo, nou ka wè nou, l ap pi bon pou nou, l ap pi bon pou Aken. Bon, pwojè feat lan, nou gen yon pwojè ansanm avèk Young Peter, trè byento la, n ap gen Trap Plug. Yon fanatik bezwen Trap Plug, kòman moun kapab konekte avèk Trap Plug, kibò yo kapab jwenn Trap Plug, e si yon pwomotè bezwen Trap Plug, kibò yo kapab jwenn Trap Plug? But si n bezwen Trap Plug, just desann nan ri Alexandre Pétion, wi, nan ri Alexandre Pétion, ki vle di lè w pral Bodmè, ou konn sa m vle di w, pou plis enfòmasyon lè w pral Bodmè, se la si w ta bezwen Trap Plug, se la w ap jwenn Trap Plug. Plug ap sòti e m panse ke l ap pase pote l pou nou nan baz la. Si ke n ta gen yon dènye mo mesye, yon mo de motivasyon pou fanatik ki pral fè trap, se kisa l t ap ye? Bon, fanatik Trap Plug yo toujou ankouraje n, toujou ankouraje n pou n fè trap paske e nou menm, e nou menm fanatik lan ki pou fè atis lan rive. Ou konprann sa m vle di? A di si n ap fè trap la, nou pa janm di anyen, nou pa sipòte n, sa vle di yon bagay nou ka annik rete konsa, nou kite menm ke n renmen l. E nou menm ki pou ankouraje n. Epi tou, big up Orly Sound, DJ avèk tout manadjè l Donny Sted. Big up nou, nèg sa yo toujou te la pou nou. Yo toujou, epi nou gon gwo bout atis avè nou la ki se Kalash BTK. Big up misye. Konsèy m ap pote pou jèn yo, nèg ki gen entansyon fè trap ansanm avè nou, m ap fè yo konnen ke game nan pa easy. Pou fè trap bagay yo pa fasil. Fanatik yo, toujou ankouraje nou, ankouraje Trap Plug, but tout moun, atis ki gen anvi fè trap yo, tout atis ki gen anvi fè trap yo, but kwè nan tèt ou, nenpòt jan sa ye a, nenpòt difikilte ou rankontre, but toujou konnen sa w ap fè a, paske ou konn sa w pral fè a, but e pa moun k ap di w men sa pou fè, e ou konn sa w ap fè a. Fè l byen epi met lanmou w, epi w ap jwenn sa w bezwen. Kisa n ap fè but nou pa gen beat, men l met sou akapela mesye, fòk nou fè yon bagay kanmenm. Ok, but ban m bay li si w pase nèg. Poze w pase twòp nèg, w ap mal pase si w fè sa, y ap just kraze beat fès la, ou p ap gen kontwòl vitès la, souse l kenbe l vit bwè sa, w ap vit paske m sipèsta, fò w drip avan w vin jwè sa. Lontan w te klere tankou kristal, tèlman w pase nèg lespri w vin sal. Wè ti po byen bèl, dada w byen anfòm, plede bay divo nan tout ti baz. Di w p ap pran timoun vin sal anba w, plezi anakonda fò w gon vilaj. Boubouboubo, se atonn nan la. Rete swiv nou, abòne avèk chanèl la ki se J Kerson Bossé pou w kapab jwenn tout sa k pase nan baz la, tout sa k gen pou fèt nan baz la, tout sa k ap fèt nan baz la. Plug, yon jèn gwoup ki ap evolye Aken, ki fè trap, e gwoup la rele Trap Plug, se 2 jèn, e ou menm ki se fanatik trap sipòte yo. Nou chwazi fè trap, chwazi fè mizik. N ap di w mèsi. Rete branche.